Welcome to the channel. My name is Martha Moslin and it is a pleasure for me to be here with you today. And it's the month of March and we wanted to do a special video for the month of March. Especially it has the Women International Day in it. So we wanted to do something specifically pertaining to women. So we will be doing a 7 days of controversial women in the Bible. And it's been a while since I've done something biblical on the channel, so I decided today I would take time out and do this specific video just to showcase and highlight the women of the Bible. So the first woman we'll be talking about is Eve, and we're gonna do it in Creole. So I wanna say thank you to all of you, and those of you who know the story of Eve, you know how the story went down. So it's not a laughing matter, or it's not like a story that we can just push aside, but it's a story that's talked about by many, and Eve definitely made her mark in the book of the Bible. So, mwen salye nou nan non Jezi. Jodi a se yon plezi pou m la avèk nou. Mwen chwazi fè videyo espesyal sa, espesyalman pou mwa ki gen mwa mas la, ki se mwa kote y ap selebre fanm entènasyonal. So, mwen te wè nesesè pou m te fè yon espesyal videyo pou te kapab pale de fanm ki nan Bib la, e nou chwazi semèn sa, nou pral fè 7 fanm ki kreye oubyen ki yo pale de li, yo fè mak yo nan Bib la. Ok, yo fè mak yo nan Bib la. Premye fanm nou wè ke nou vle pale de li se Èv. An anglè se Eve, an kreyòl se Èv. So nou pral li kèk vèsè nan Bib la, apre sa nou pral fè yon ti elabore, e m espesyalman ta renmen nou menm nou pran mwa sa pou nou selebre fanm, ok, selebre tèt nou menm ki fanm. E mwen ekri yon atik, sa se foto atik la, mwen ekri yon atik ki kouvri kèk pati de fanm. Nou konnen fanm toujou gen pwoblèm ak fanm parèy yo. M pa konn poukisa nou konsa, men m panse ke se petèt se konpetisyon an, nou renmen konpetisyon antre lòt, oubyen jisteman jalouzi ki koz ke nou toujou gen pwoblèm avèk fanm parèy nou. Men nou eseye kòm dè kretyèn, dè fanm kretyèn, pou nou pa nan konpetisyon ankenn moun, paske Bondye fè nou chak inik e li ba nou talan pa nou. Nou ka egzèse l nan manyè pa nou, ok. Petèt ou menm se kizin nan Bondye ba w an chaj, ou konn kijan pou manaje kitchen ou. Petèt se anseye ou ka anseye, petèt se yon enfimyè ou ka ye, petèt se yon avokat ou ka ye, petèt se yon enjenyè ou ka ye. Bondye ba w, petèt se yon manman, yon manman se yon lòt ankò, se yon lòt gwo kado Bondye ka ba w, sans kote ou ka pran swen moun, kote ou ka pran swen moun. Nou pral fè yon ti desann kamera, epi pou nou kapab kontinye nan sa nou pral li pou ou a. Ok, n ap fè yon ti chita. Ok, dakò. Nou pral li nan Jenèz 2, n ap kòmanse nan vèsè 21. Jenèz 2, vèsè 21. Lè sa Senyè Bondye fè, ok, m ap rekòmanse. Lè sa Senyè a, Bondye a, fè dòmi pran nonm nan. Misye dòmi nèt ale. Pandan l ap dòmi, Bondye louvri bò kòt li. Li wete yon zo kòt li. Apre sa, li fèmen twou a byen fèmen. Avèk zo kòt la li te wete nan nonm nan, li fè yon fanm. Li mennen li ba li. Lè nonm nan wè l, li di, A! Fwa sa, men youn ki menm jan avè m. Fwa sa, tounen youn ki menm jan avè l. Zo l se zo mwen, chè l se chè mwen. Y a rele l fanm, paske se nan gason li sòti. Se poutèt sa, gason an va kite papa l ak manman l pou l mete tèt li ansanm ak madanm li, pou yo de a fè yon sèl. Nonm lan ak madanm li te toutouni, men yo pa t wont rete konsa. Nou pral pale dezobeyi san Èv. Èv te arive dezobeyi, e nou konnen se sa ki koz yo pale plis de Èv, dezobeyisans Èv. Nou gen anpil Èv nan sosyete nou an, e pa fòt nou, depi lè okòmansman nou te dezobeyisan. Men se lapawòl avèk Sentespri ki ka fè nou rete fanm ki obeyi. Obeyi. Dèfwa gen gason ki di yo pa, madanm yo pa obeyisan anvè yo, madanm yo toujou kanpe sou pran pòz chèf yo. E Bib la, Bib la entèdi sa. Li di se gason an ki chèf mezon an. Men dèfwa fanm yo bliye sa, yo vle se yo ki pou mete pantalon an. E sa ki vin gen anpil pwoblèm e nou konnen ke nou pa, nou, fò nou an sensèrite avèk tèt nou. Si se nan kòt yo nou sòti, nou pa ka chèf yo. E fò nou konnen ke nou sipoze depan de yo tou e yo depan de nou tou. Konprann? Sèpan an se te bèt ki pi rizye nan tout bèt raje Senyè a Bondye te kreye l. Li di l fanm lan konsa, Èske Bondye te janm di w piga ou manje don tout pye bwa ki nan jaden an? Fanm lan reponn sèpan an, Nou gen dwa manje tout don tout pye bwa yo ki nan jaden an, men kanta pou pye bwa sa ki nan mitan jaden an, Bondye di piga nou manje ladan l, piga nou manyen l menm, osinon n ap mouri. Lè sa, sèpan an di fanm lan, Se pa vre, nou p ap mouri kras. Bondye di nou sa paske li konnen jou nou manje ladan l, je nou va louvri. N a vin tankou Bondye. N a konn sa ki byen, n a konn sa ki mal. Fanm lan gade, li wè jan pyebwa a te bèl, jan fwi yo sanble yo ta bon nan bouch li, li santi li ta manje ladan l pou l te ka ouvri je l. Li keyi kèk fwi, li manje, epi l pote l ba mari l ki manje l tou. Manje yo fin manje a, je yo ouvri. Lè sa a, yo vin konnen yo toutouni. Yo pran keyi fèy fig frans, yo koud yo ansanm, yo fè tanga mete sou yo. Jou solèy sa, jou sa, solèy la te fin kouche lè nonm nan ak madanm li tande vwa Senyè a Bondye ki t ap pwomennen nan jaden an. L al kache nan mitan pyebwa ki te nan jaden an pou Senyè a pa wè l, pou Senyè Bondye a pa wè l. Men Senyè a, Bondye a, rele nonm nan, li di, Kote ou? Nonm nan reponn, Mwen tande vwa ou nan jaden an, mwen pè. M al kache pou ou, paske mwen toutouni. Senyè Bondye a di, Ki moun ki di nou ou te, ki moun ki di w toutouni? Èske w te manje fwi pyebwa a mwen te di w pa manje a? Nonm nan reponn, Nonm nan di, Fanm ou te ban mwen an, se li menm wi ki te ban m fwi pyebwa a pou m manje, epi mwen manje l. Gade, wè gason an, lè l t ap manje l la, li pa t janm di konsa ke, A, Senyè a te di m pa manje l. Li obeyi madanm ni, li manje afè l, kounye a lè Senyè Bondye ap pale avè l, li di konsa, Se fanm ou te ban m nan, se li ki koz mwen manje l, li ban mwen l manje l. Èske l pa t ka di non? Kòm tou, petèt se konsa pou istwa a t ale pou limanite ka jan l ye a. Men nonm nan pa sere pou madanm ni. Li di se madanm nan ki te ba l manje l. Senyè a, Bondye a, mande fanm lan, Poukisa w fè sa? Fanm lan reponn, Se pa mwen non, se sèpan, sèpan an wi, ki pran tèt mwen ki fè m manje l. Tèt chaje. Ok, nou konnen plis nan istwa, men se la m ap rete avèk istwa. Apre sa, Bondye vin bay fanm nan pinisyon l, ke l ap soufri anpil lè l ap fè pitit, bagay sa yo. Men nou wè tout moun ap blame lòt. Men fanm nou te vle pale jodi a, se de Èv. Èv fè non l. Èv fè non l nan Bib la. Si y ap pale de yon fanm, yo pa pale de Èv, nou ka wè ke yo poko fin pale de Èv. Yo poko fin pale de fanm. Sa nou ka aprann de Èv? Dèfwa lè moun nan fè erè l, ou menm tou, ou menm pou aprann pou pa fè menm erè a. Sa m ta di ke Èv te gen yon otorite sou tèt li, men Èv pa t respekte otorite a, epi l te fèb, epi l te vin tonbe. E lè Èv fin tonbe a, Bondye pa t pini l nèt, paske Bondye still ba l pitit, li still kite l, li ba l pinisyon l, paske li ba l pinisyon l. Se menm jan nou tout tou, nou ka tonbe, nou ka fè yon erè, n ap jwenn pinisyon, men kanmenm, yo pale de Èv. Yo pale de Èv, m espere ke w ap pase yon bòn, bòn, bòn entènasyonal fanm. Mwen pote bèl plant sa pou nou. Se mwen menm k ap grandi plant yo lakay la wi. M ap fè bon ti travay avèk yo. So, bèl flè sa, yes. So, nou aprann de Èv, m espere ke ou menm tou, w a li li, w a fin li istwa, yon bèl istwa li ye, mwen renmen l anpil anpil. M toujou li l pou klas mwen lè m ap anseye klas. E ke Bondye beni w, ke Bondye pase avè w, ke ou se yon fanm, ke w ap kite mak ou, e pa nan sans Èv la non pou kite mak ou. W ap kite mak ou nan sosyete a tou. Y ap pale de entèl, ok? Y ap pale de entèl, men dèfwa petèt se pa nan yon bon manyè, men kanmenm y ap pale de ou e nou ap eseye pou nou wè si yo te ka pale nou nan bòn manyè. Men Èv, nou salute Èv, paske Èv fè yo pale de li. Gen anpil moun, lè yon bagay mal rive, yo di se Èv ki fè sa. Men gason an tou li te ka di madanm ni ou fè sa mwen m pap swiv ou but li swiv madanm ni. So mèsi anpil poutèt nou te pran tan pou nou tande videyo a, pou nou te gade videyo a. Pa bliye pataje l, n ap wè nan yon lòt videyo. Mwen renmen nou anpil. Bye bye! Bye bye!